tout sa k ap mennen isi a la, se lè moun fè kòmsi, ou konnen Ayiti ou di boutik. Men isi a ou di kòlmad. Ou konprann? Men pou fè Kòman yo di l? Kòman yo di l? Kòman yo di l kote w la? Pa egzanp, wi, l ap koute anpil kòb, men apre sa, sa yon fi ka fè, ki ka pi fasil pou li, pa egzanp, se lè fi a li menm, li gen dwa fè yon, kòmsi li lwe yon espas, li gen kòb, li gen dwa achte cheve, bagay sa yo, li vann. Ah, ok, wè. Depi l konn penyen tou, li penyen, li ka lave cheve, bagay sa yo, li ka fè ti kòb li, ou konprann? E si l konn fè zong tou, e sa yo ki ka fè l fè plis ti kòb tou. Selon kote li lwe kote a tou, wi, men fòk li jwenn moun. Ok, bon, pa gen pwoblèm, men. Se te plis pou sa, men. Men m kontan tande w, men m swete ke si toutfwa ke m repale avèk li ankò, m ap toujou mande l pou ou, si nou ka pale, ou wè sa m di w la. Men m ap gade kòman mwen avèk li ka jere pou n balanse sa. Dakò? Avèk tou, mwen m di w tou, avèk tou, pa egzanp, li ka vann rad fi, konsa tou li vann rad gason, tout bagay sa yo mache. Ok, ok, ok. Wi, yo ka bon, wi, li ka bon, wi. Enben, pa gen pwoblèm, baz la. Anfòm, frè m. Ou mèt pase m li. Anben, ok, ou menm tou. Respè, zanmi m, kenbe rèd. Alo. Wi, bèl baby, mèsi ou fè m pale ak kouzen mwen. Future kouzen mwen, bon, dezole, mwen di mèsi. Ou konprann? Wè, li di m, li esplike m bagay yo, m di l bon, pa gen pwoblèm, tankou m di w, m ap wè kòman nou kapab chache konn lòt plis, epi pou n wè kòman, si mwen envesti, m ap envesti, pou n wè kòman ke nou ka avanse avèk bagay yo. Ou wè sa m di w? Ah, ok. Enben, ok, bèl baby. M kontan tande w. Kilè m, chak kilè m ka rele w menm? Nenpòt lè, wi, sèlman depi kote m nan sòti, m vin pa gen entènèt akoz de sou telefòn li an. M pran wifi. Fò w pran plan, fò w pran plan kanmenm. Se kòman plan entènèt kote laba a? Kòman? E kòman plan entènèt kote laba a? Tankou m pa tèlman konnen kòman plan yo fè plan mwen. Ben pran enfòmasyon yo epi bon tchenbe m okouran. Sa m nenpòt sa m pa di w ke m ap ka bay tout men nenpòt jan ke m kapab m ap jere sa m kapab ou konprann? Eben ok. Pa gen pwoblèm. Bon m pral poze yon kesyon m swete ke ou reponn ou paske m pè, m pè. Pa egzanp, ou wè lè mwen desann an janvye, m espere ke wè w. Men jis avan ke mwen rive pi lwen, m ta renmen mande w èske ou pa gen mennaj deja? Non. Ah, ou pa gen mennaj? Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi Senyè. Mèsi Jezi. M tèlman kontan la. Ah wè. Ou pral legliz demen? Non, kote m ye a, m pa gen legliz ayisyen pou non. Kòman? Kote m ye a, m pa gen legliz ayisyen ki pre m. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen legliz ki pre w. Ok. Mèsi. Paske legliz panyòl ki genyen, m te tou pwofite m pa ale. Kòman? Ki legliz ki genyen? Panyòl. Ah, ok, panyòl. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka, mwen vrèman, vrèman kontan tande w, ou konprann. M ap rele w, m ap rele w demen vè midi. Sa p ap deranje w? Pa gen pwoblèm non, ou pral legliz demen si Dye vle? Wi, mwen menm mwen m son moun ki toujou al legliz, se pou sa Bondye ban m chans jounen jodi a pou m tande w, ou konprann, m toujou ap priye paske jis avan ke m rele w, m te priye anvan, ou konprann. Ou konprann? Mwen kenbe pye Bondye pa lage. Wi, mwen menm, Bondye, mwen menm, m gen anpil lanmou pou Bondye paske se Bondye ki toujou ouvri tout chemen pou mwen, ou konprann? Wi, mwen menm m te konn al legliz men zòn kote m ye a m vin pa jwenn legliz ayisyen m tou pwofite m pa ale. Ayisyen m pa tèlman kwè nan lang nan. Ok, ok, m konprann. Bon, ban m di w, ban m di w bèl baby. M ap mande w èske ou pa rekonèt Frandy Cherilus? Ou pa rekonèt misye? Kiyès? Frandy Cherilus. Frandy. E Wiskendy. M pa konnen. E Wiskendy. Kiyès? Wiskendy. Wiskendy. Wiskendy, wè. Wiskender, vwala, Wiskender, se pa Wiskendy, Wiskender. Ou pa rekonèt li? M pa raple m de non. Ou pa raple w de non sa? Enben, ban m fè l salye w. Wiskender, salye dam nan non. Alo? Alo? Alo. Zero. Mwen la, wi. Sa k ap fèt la, Zero? A pa nou, bat bravo pou sa k ap fèt. Zero, m tande tout bagay yo nèt, wi. Ah, ou byen tande, ok. E madanm ou? Tout bagay yo nèt. Madanm ou? Kòman? E madanm ou? Ah wi, bon, se yon fi m tèlman, jis kounye a m toujou renmen l. Li renmen w tou, wi, ou konn sa. Se moun ki renmen w anpil. Bon, l pa gen mennaj, Zero. Non, ben ou konnen l ap pale yon moun, li pa konn moun nan, li gen dwa di l pa gen mennaj, se sa. Se sa. Wè. Ok, Zero, bon, jisman, bon, m ap pale. Queen. M mèt pale avèk li. E ap pale nou, Zero? L ale? Ban m gade mwen. L ale. Eh non, li la, Queen la, wi. Ah non. Apa, e foto l ki sou pwofil ou genlè? Wi, li menm, wi. Oh, bat bravo pou lanmou e rezo. Lanmou WhatsApp. L ale. Ban mwen ajoute. Ah, l ale, Zero. L ale. Li gentan pati, l ale. Gade mare! Ou gen swa kraze kras. E madanm ou menm? Ou gen swa kraze kras si ou pral ni fè ti biznis pou li a isit kanmenm. Mwen menm, m ap ba l biznis, biznis m ap mache bay mwen. Ban m di w, e mennaj ou? Oh bon, jisman, Zero, e mennaj mwen, paske m te se yon fi men m te kwè nan li, m te kwè m te viv avè l. Ou ka toujou viv avè l. E apa se bon, bon, li gentan prezante w bay kouzin, bay kouzen l. E lanmou familyal m ap regle papa. Ou menm ou genlè potko konn fanmi. M gentan antre nan fanmi. M ap dòm. Non, m pa konn fanmi an byen. Ah ben mwen menm m gentan antre anndan fanmi an lontan monchè. M konn nan e ou k ap dòmi. M dòmi deyò, ou dòmi andedan. Baz, sa w ap di, n ap tande w menn. E ma, konbyen mwa nou genyen? Konbyen tan nou genyen? Kòman? Konbyen tan nou genyen? Nou ka gen 3 mwa, 4 mwa. Ah, 4 mwa, relasyon an frèch, monchè. Wè, relasyon an frèch, wè. 4 mwa. Frèch, wi, Zero, men moun nan fò w kwè nan li, fò ou fè moun nan kwè nan ou. Bat bravo pou kwè nan li. Ay, e kwè nan li. Ok. La femme, Zero, ou konnen, la femme son bagay m toujou doute de li. M di bon fò yon tèks fidelite kanmenm. W ap fè yon tèks, w ap fè yon tèks fidelite. Bat bravo pou tèks la. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. E madanm ou li ye, pa vre? Fiti madanm mwen, bon, m potko nan kay avè l. Fiti madanm ou? Wi, fiti madanm mwen, bon, m potko nan kay avè l. Wè, ou potko nan kay. Men mennaj ou? Wi. Eseye ajoute l sou liy nan pou n tande kòman li ap reyaji. Kòman? Ajoute l sou liy nan. Eseye ban m ajoute l. E ou k ap rele monchè, li oblije. Fò n tande pawòl pa l pou l konnen se ou ki te voye rele l. A wè. M konn nan rans. Jan bouch mwen dous mwen menm. Mwen menm m konn nan rans. Ay. Mwen pa gade nimewo l la, m pa wè l. Ah, li genlè gentan bloke w. Gade pou se pa bloke l bloke w non menn. M wè l kounya. Ah ok, vas-y. Byen jere. Jere monchè fò n tande pawòl moun yo. An nou jere sa nòmal. Li pa pran l non, se ou bon m mete l, li pa pran l. Ah wè, petèt li gen dwa sezi, se sa pwoblèm nan menm, ou konprann? Epi, mèsi pou sa, Zo, mèsi anpil. Men mennaj ou wi. E m ap bwè madanm ou. Ou mèt kwè, ou mèt kwè. Mennaj mwen? Wi. Non, li te mennaj mwen, kounye a li pa mennaj mwen ankò. Li toujou mennaj ou baz. Ou konnen mwen menm, m se yon moun ki gen lanmou familyal, fanmi an nou antre rapid. Se konsa. Ou ale, ou ale yon sèl kou pou antre. Oh, mwen menm, doub takinen. Annik, e ale l annik ale. Byen rapid. Apre, ban m di w men, ban m di w, ban m di w, hein. Dam nan ou gen 3 mwa ansanm avèk li. Li pa, m panse ke petèt li gen dwa poko gen yon asirans, swa de relasyon. Se vre ke li.